Jounen lendi 12 desanm, pè moun enfo, bonjou tout moun. Le Monde International. Soupçon de corruption au Parlement européen, l'enquête s'accélère à Bruxelles. Crise au Pérou, Dino Boulotte, nouveau président, annonce élection avec anticipation. À présent, protestation continue bloquer les rues dans le pays Pérou. Swiv avèk nou, République dominicaine, président Luis Abinader remèt 4 millions de pesos pou repare club nautique de Monte Cristi nan zòn nò peyi Sendomeng. Kisa Ayiti vini pou nou maten an pou l ta pote pou nou jounen lendi 12 desanm sa? Rete la, se tout pwen sa yo nou pral devlope pou ou nan kokennchenn enfòmasyon bilten nouvèl sa. N ap vin avèk tout bagay an detay nan bon ti mamit, pran ti chèz ba w ou menm ki poko abòne fè l kounye a. Ban love la. Men kijan w ap ka fè l. W ap aktive ti klòch notifikasyon pa w epi mete l sou tout nou kapab. Abòne w se klike sou li monchè. Sou ti pwen wouj la epi tout videyo mwen lage ap vin jwenn ou. Kanpe! Bòn nouvèl yo pral antre an detay. Rete la. Pa deplase epi kontinye pataje avèk tout zanmi w sou chèn, sou red sosyal, sou gwoup ke w genyen. Lè ou tande yo pale de Nwèl ann Ayiti, sa vle di gwo koze, monchè. O, tonton, ou bliye nan ki tan w ap viv? Bagay konsa, pa gen bagay konsa ankò. Lontan. Afè dyaspora antre vini fete a, se te yo ki te konn fè peyi nou bèl. Anhan! Oh loulouy, quel dommage! Ah, enhen, nèg ak zam rekipere tout mache, sitou nan Kwadèboukè, ti machann pa ka chita, se kale grangou. Men tonton, ou pa moun isit? Wi, men Nwèl Ayiti te konn bèl. Li toujou bèl. Epitou, sa sa vle di Nwèl? Nwèl, sa vle di lapè. Wi monchè, Nwèl la se lapè. Lapè pou tout moun. Enben nou pral chache lapè. Ala koze papa. Men nouvèl yo an detay. Nou pral tande bòn nouvèl sou tout peyi entènasyonal. Kidonk nouvèl pa moun enfo se bèl bagay. Nou pral tande, pran ti chèz ba w, rete toute, rete tande, rete chita. Epi pa bliye abòne w tou monchè. Se sa. Bòn nouvèl. Tout nouvèl an detay. Wayòm Ini, une fin d'année marquée par un mouvement inédit. Rete la, n ap vin sou ou kounye a avèk tout detay. Pote pou maten an ankò yon lòt bèl nouvèl sou peyi Dayiti. Maten an, AlterPresse, beaucoup plus que l'actualité. L'ancien directeur général des douanes, Romel Bell, et le sénateur Rony Célestin, sanctionnés par les États-Unis. Rete la, n ap vin sou ou toutalè. Mezanmi, sanksyon kontinye ap tonbe nan peyi Dayiti. Pou ki rezon? Rete la. Ou menm ki fèk tande nou, ki rete anba chèn sa, di m ki kote w ap tande Pa Mòn Enfo. Epi, Lè n retounen, n ap retounen pou nou kapab ba ou bèl love la. Kite non w pou nou, pou nou ka konnen ak kiyès moun n ap pale. Mezanmi, kisa Etazini gen nan kò yo avèk chalè? E pou direktè jeneral dè dwàn egalman sanksyone pa Lèzetazini. Sanksyon ap tonbe tankou se grenn lapli sou teritwa Dayiti. Men kisa sanksyon sa yo vle di? Lèse mwen avè w di.